Ok, si ou k ap gade cheve sa ki nan tèt mwen an, se yon cheve mwen order l nan Chichi Glamour. Mwen pral kite nimewo a, si toutfwa w ta bezwen, w ap rele l nan nimewo sa, w ap ka kontakte l ni nan WhatsApp, w ap ka jwenn cheve sa. Ou ka fè sa w vle avèk cheve an, ou ka souke l jan w vle, ou ka fè sa w vle. Epi Chichi Glamour tèlman yon bon moun, lè w order cheve nan men li, gen anpil avantaj ou jwenn avèk cheve an. Ou ka penyen konsa si ou ta vle, ou ka ranmase l konsa pou penyen. Lè w order cheve nan Chichi Glamour, e ou jwenn cheve an avèk anpil lòt ti bagay ankò, ou ka penyen yon très avèk cheve an. Nimewo m pral kite a, ok, sa se yon lastik li voye ansanm avèk cheve an. Sa se yon lipstik fa li voye oubyen selon ou menm li ka voye yon lipstik gloss. Ou ka rale l jan w vle, li p ap rache, li p ap koupe. Lè w order l, li voye ti kapichon pou mete anba cheve an. Li voye yon plim zye tou ansanm avèk cheve an. Li pa chè, cheve an pa chè. Li sof anpil, li vrèman sof. Ou redi l jan w vle, li pa kase. Si w swiv, li pa rete nan men m. Nimewo sa, rele l ladan l, w ap ka jwenn cheve an. Se yon bèl cheve li ye. Se yon vrèman cheve ki sof anpil. Mwen renmen cheve sa anpil, kouri al pran pa w la. Ok, pou n kontinye, mwen di bonjou a tout moun, epi nou pral kontinye. Kisa nou pral fè? Nou pral fè yon poudin avèk jelatin. Ok, nou pral swiv, m ap vide yon dlo cho nan yon bòl. Lè mwen fin vide dlo cho a nan yon bòl, epi m ap vide, nou pral swiv avè m, mwen genyen pou m vide yon sachè jelatin. Ou ka fè l avèk sa bòl ou vle. Mwen menm m fè l avèk sa bòl frèz. Ou ka fè l avèk kenpòt sa bòl ou vle, rezen, sa bòl sitwon, sa bòl grenadya, mango, zoranj. Lè w fin vide l nan dlo cho a, si nou k ap swiv, m ap bwase li jouskaske li fonn. M ap bwase, m ap bwase, m ap bwase l. Kounye a, lè m fini, m pral pase yon ti lwil nan plat sa a. Lè m fin pase ti lwil la nan plat lan, yon fason pou l ka dekole lè l fin fè. Epi mwen genyen, lè m fin pase lwil la, nou pral swiv, swiv avè m, mwen pase l byen pase ladan ni. Epi mwen swiye l pou m ka retire, pou l pa gen anpil lwil nan plat lan. Lè m fini, mwen vide jelatin nan nan plat mwen pase lwil la. Swiv ansanm avè m, guys. Lè m fin vide jelatin nan nan plat mwen pase lwil la, mwen genyen pou m leve plat lan, mwen pral mete l nan frijidè pou yon ti tan. Nou pral swiv, mwen pral mete l nan frijidè pou 2 zèdtan. Epi, m ap. 2 hours later. Ok. Mwen pran yon, mwen gen blender sa, mwen pran yon lòt ti dlo cho ankò. Avan sa, mwen gen lèt sa, mwen pral vide li nan blender a. Se yon krèm lèt, se yon krèm lèt. Se pa lèt Nestlé non, krèm lèt. Li pa sikre, li pa dous. Mwen vide 2 krèm lèt nan blender a. Swiv ansanm avè m. 2 krèm lèt, mwen menm m te chwazi fè l avèk frèz, avèk anana. Mwen pral vide yon lòt sabòl jelatin anana nan yon lòt ti dlo cho nan yon bòl. Kounye a la, lè m fini, m ap bwase li, epi mwen mele l nan krèm lèt la, epi m ap fèmen, mwen genyen pou m fèmen. Mwen blende li, mwen blende li. Kounye a mwen pran jelatin nan, si nou k ap swiv, li di, li deja di, li deja jèl, li vrèman di. Gade pou nou wè, li di, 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 di. Sa se jelatin mwen te mete nan frijidè a. Kounye a m ap vide krèm lèt avèk jelatin mwen te mele ansanm nan. Mwen te fè l avèk jelatin anana. Epi m ap mete l andedan frijidè a ankò. M ap kite l ankò pou yon ti tan, li andedan frijidè ankò. Ok, sa se li menm. Men kijan li sòti. Mwen deja fann li, epi m te gen dòmi, m nèke fann li pou m bay chak moun pa yo, timoun yo te gen dòmi. Li vrèman bon, ou ka fè l pou timoun, timoun renmen l anpil. Sa se lòt bò a, sa se bò ki gen jèl la, tou de kole ansanm. Mwen pral fann pou nou ka wè, swiv ansanm avè m. Men ni, men kijan l sòti. Li rele poudin jelatin. Ok, sa rele poudin jelatin. Kounye a m pral goute li. Ok, nou ka kontinye. Tout moun ki te renmen videyo a, abòne, ban nou yon like. Mwen di mèsi a tout moun ki te swiv. Bye!.